Kèt, lapli sa vin a dlo wi. Manman, m grangou wi. Grangou? Ou pa konn wout ti kay yon sèl pòt dèyè a? O manman, sa w gen w rape m konsa, sa w gen w move konsa? Sa k fè m move konsa? Men ni, men ni, men sa k fè m move konsa. On ti senp tès yo ba w nan lekòl ou pa ka pase l, hein? Fout ou ajnou m pral jwenn avè w. Manman, sa on senp tès wi l ye manman. On senp tès? Ou pral konn jòj talè. S on senp erè m fè k fè m pa fè tout pwen an wi. Tès sa pa konte pou trimès, mwayèn trimès la non manman. Ap redi peye lekòl, ou pral konn jòj. Ah manman. M pral fè w konnen. Frenk bay timoun nan labèl. Konbyen fwa m te konn mete w ajnou? Malgre m te konn mennen w legliz, sèl fwa w met ajnou epi w souse koulout wi. Wè, e bagay tolerans a m rayi a manman m nan wi, m ap redi peye yon lekòl pou yon jèn gason epi yon ti tès li pa ka pase. Ou pa tande? Timoun nan di w se yon erè, ba l lapè l. Lè w te nan laj li, sèl tès ou te konn gen yon rezilta pozitif pou li, e te tès gwosès wi. An manman, w ap ankouraje l pa pase lekòl, hein? Timoun nan di w tès la pa konte pou trimès la, hein? Se yon erè k fèt, tout moun fè erè. Si se pa t yon erè k te fèt, ou menm ou pa t ap la. On erè w ye. W ap griyen dan w, hein? Ok, grann ou gen pou l al nan jaden. N ap kwaze, tande, n ap kwaze. Fè dèt. Pa okipe l pitit gason m, lè m pral nan jaden m pral avè w. Tan l te sòt lè l te jèn wi.